Waw, pandan m ap sòti la a, m te ka rele Mike vin kote m. Ou kwè l ap vini? M pral mete yon may sou li. Alo? Ya, se Mike? Wi, se mwen menm. M te pale a sè m nan konsènan machin nan. Ya. Li te di m konsa pou pase vini pou m finalize bagay yo avè w. Ben oke, m ap tann ou kounya. Dakò. Oh, Mike, dat m rele w la, ou te oblije pran tout tan sa yo? Bon, m sou moun m pa tèlman gen tan non. M nan biznis mwen, m gen anpil lòt bagay m ap regle, se sa k fè m pran ti reta. E m te rele w pou m te di w sa tou. Antouka, se konsènan machin nan m rele w Mike. M te pale a sè m nan. M sonje w te di si ke l nan entèval 5 a 6 mil ou t ap pran l. Sè m nan di l ap rete avè w a 6500. 6500 pa bon mwen non chouchou. Si l te 6000, m te ka fòse pran l. Pa gen twò gran avantaj nan lè w achte machin nan a 6500 pou w al revann li 7000, pa gen moun k ap pran l konsa. Oke? Menm si se yon Subaru resan l ye, eseye pale a sè w la toujou, si l ap pran l pou 6000 m ap pran l demen maten bonè. M gentan kwaze manman. Premyèman, m kwaze manman k ap monte tèt ti pitit la. Paske m lakay yo, y ap derespekte m, ti pitit la ap enpoze m viv. Black G, ou wè jan w ap pale a m tande w. Donk fò w ka tande m tou si m ap pale avè w. Si ou fè m yon bagay, menm ke sa w ta fè m nan ta mal, men si w vin pale avè m nòmal fò m tande w. Enben de menm tou m gen dwa pale a manman si gen bagay. M tande eskiz ou a. M tande eskiz. Sa se pou mwen. M di w manman m ap fè vin pale avè w. Monchè, n a gentan pale sou sa. Ah, baton m nan m te bliye l anndan an. N a gentan pale sou sa, tande. Bon, ban m yon ti.